Zanmi telespektatè m yo, m ap di nou bonswa. Se Mrs P56 ki pral fon ti pale avèk nou sou pitit gason nou yo k ap mouri jèn, nwa nou yo ki pral nan prizon, yon seri de bagay ap rive yo. Pou nou pale, ann fon ti entwodiksyon dabò de timoun nou yo, de paran nou yo. Nou gon seri de paran kòmsi yo elve timoun nan. Paran son bon paran, men li gon ti lese ale lakay li. Dabò, timoun pa leve nan de kay. Timoun leve nan yon sèl kay. Lè w gen timoun nan, w ap elve timoun nan, epi w pran timoun sa a, li gen ti zanmi, ti zanmi ap vin dòmi lakay ou, ou menm w ap voye timoun pa w dòmi kay paran timoun sa a. Dèfwa ou menm ou konnen ki paran ou ye, ki tip de paran ou ye, kòman disiplin lakay ou ye, men èske w konnen lòt paran an, ki jan li ye, kòman disiplin lakay li ye? E timoun sa ki sa l fè ka paran l? Mwen menm konsèy mwen ta bay yon paran, lè w gen timoun piti k ap elve, pa nan afè timoun al dòmi kay lòt moun. Si se fanmi w, li kapab yon bagay ki nòmal, ou konprann sa m di w. Si se pa fanmi w, m pa t ap konseye w pran timoun ou al voye l dòmi kay moun. Ke l te tifi, ke l te ti gason. Paske nan voye dòmi kay lòt paran, se ou gen dwa di ou voye timoun ou al dòmi kay yon paran. Men paran sa li menm k al travay nan nwit, li kite de timoun sa yo ap dòmi nan kay la. E timoun, ou mèt wè yo bon lakay ou, depi yo jwenn yon avantaj, ou konprann sa m di w lan, yo jwenn yon lòt ti zanmi k ka pouse yo, y ap fè tout bagay. Ou konprann? Yo jwenn yon lòt ti zanmi k ap enterese yo fè yon seri de bagay, yo p ap fè l lakay yo non, men deyò y ap fè l. Dèfwa gen dwa gen timoun nan andedan kay ou, li nan tout sa k ap pase deyò a. Èske w konprann sa m di w lan? Se pi bon timoun ou te kapab genyen anndan lakay. Men timoun sa, l ap grandi avèk yon enkyetid anndan lakay, men deyò, li fè sa l vle. Deyò, li aji jan li vle. N ap di sa. Ti gason nou yo ap leve, pa vre? Gen timoun ki leve san papa, ki pa gen sa yo rele paran, de paran k ap gade yo. Se manman an sèl ki nan kay la, e se pa yon sèl timoun li gen, li kapab gen de, twa timoun, li pran de ou twa djòb. Dèfwa, li pa gen tan pou l pran swen timoun yo. Li pa gen tan pou l okipe timoun yo. Timoun yo sanse granmoun tèt yo. Timoun yo sanse se nan lari a y ap chèche paran, papa sitou. E, le pli souvan, moun, anpil moun ki pretann ke yo vle ede timoun sa, se pa ede y ap ede timoun nan, se abize y ap abize timoun nan. Dèfwa moun nan mete timoun nan nan dwòg, li mete timoun nan ap fè pwostiti, ke ou menm paran k al travay pa menm konnen menm. Timoun sa, l ap fonksyone dèyè w, l ap fè yon seri de bagay dèyè w, l ap aji dèyè w. Èske w konprann sa m di w lan? Si w ap gade byen, timoun nwa nou yo, se yo menm ki mouri plis. Se yo menm ki al nan prizon plis. Pou ki rezon? Pou ki rezon? Ebyen, m ap di nou. Lè w pran yon timoun k ap grandi, ki pa gen yon papa nan kay, ki gen manman l sèlman. Manman an al travay. Timoun sa al lekòl. Timoun sa konn ki lè manman l ap rantre nan kay la. Sa w panse? Li gen lòt zanmi. E dèfwa yo konn gon seri de zanmi ki pi gran pase yo ki pa nan laj yo. K ap fè yo fè on seri de aksyon. K ap fè yo fè on seri de bagay ke yo pa ta sipoze fè. Lè konsa, timoun sa, li vin devlope yon vis lakay li. On bagay ke l pa pran andedan lakay li, li pran l deyò, men l pa vle paran l konnen. Timoun sa, dèfwa, lè paran panse l al lekòl, li pa al lekòl. L al lekòl la, zanmi vin chèche li al fè aksyon nan lari an. Dèfwa, se lè on kout fil pase, yo rele paran, paske timoun nan se yon minè li ye, men timoun nan nan lapolis station. Lè paran an rive jwenn timoun nan nan police station pou ki rezon? Pou vòlè. L ap vann ti dwòg li nan lari an. E ki laj timoun nan? 13, 14 an, 12 an. Konsa, sa se yon wonte. Ou di mwens, ou tande timoun sa te nan yon zen tire. Te gon tire yon kote, li te la tou. Sa fè mal. Ou pa konnen ke pitit sa son pitit ke ou te elve konsa. Li pa janm soti lakay ou. Lè w la. Men lè w pa la, l al fè aksyon. Le pli souvan, ou tande, se yon nouvèl oubyen de polis k ap vin lakay ou, k ap vin di w konsa ke pitit ou pran bal, pitit ou lopital. Kisa? Move antouraj. Se sa k fè lè w gen timoun nan, ou fè timoun nan ou pa ka fè santiman n. Paske gen paran k ap elve timoun nan, andedan legliz moun nan ap elve timoun nan, men timoun sa a, se yon tèt chaje li ye. Se yon pwoblèm li ye. Ou pa konnen. E yo toujou di pa konnen pa al lajistis. E lè w gade n ap viv nan yon, n ap viv yon kote, m ap di konsa ke nou pa viv nan lakay nou nan an Ayiti, n ap viv Ozetazini, kote ke gon pakèt moun rasis. Lè timoun blan an fè yon seri de bagay ki menm egal avèk sa timoun nwa la fè, santans yo pa menm. Santans yo diferan. Si yo bay timoun nwa a 20 an, y ap bay timoun blan 5 an. Dèfwa l sou probation. Lè w rive, w al travay oubyen w al vizite prizon, kiyès ou wè ki plis andedan? Timoun nwa nou yo, moun nwa yo. Se yo ki plis andedan. Mwen menm konsèy mwen ta ba nou paran. Bon, nou wè ke nou te kanpe tou paske videyo a te ba nou pwoblèm lotrejou lè nou t ap pale de jèn gason nou yo k ap mouri an Ayiti ou non nou pa pale de Ayiti, n ap pale de Ozetazini. Le fèt ke gon yon lese ale ki te parèt, anpil nan paran yo, lè timoun nan piti, timoun nan al dòmi kay zanmi sa, e ke ou pa konnen kòman zanmi ap viv, kòman paran zanmi ap viv, e timoun nan dèfwa li konn andedan kay la avèk ou, li nan tout kalite bagay, ou menm ki paran ou pa janm konn sa. W al travay, gen paran k ap fè 2 djòb, gen paran k ap fè 3 djòb pou yo ede timoun sa, men konsa tou gen moun ki kenbe 2, 3 djòb, se pa, e pa nesesite yo genyen, se paske vis la toujou nan yo menm. Paske mwen gen yon moun mwen, dènye pitit li gen 18 an, gradye, tout bagay sa yo, li gen premye pitit li ki yon doktè. Li di m l ap fè 2 djòb toujou. Tandi ke li gon kay, li lwe, li lwe, li lwe 2 pati nan kay la. Men, l ap fè 2 djòb toujou. Mwen di l, men, ki nesesite w genyen? Pitit ou fin gran kounye a la, ou gen yon kay ki non sèlman ka peye tèt ou, li ba w e li met ekonomi ankò pou ou. Li kite kòb pou ou pou mete nan saving ou. Pou ki rezon k fè ke w ap fè 2 djòb toujou? Li di m, oh, l bezwen plis kòb pou l bati an Ayiti, pou l fè yon seri de bagay an Ayiti. M di, men, sa se mal w ap fè tèt ou. Ki lè w gen chans pou di konsa ke m ap pran mwa sa, m ap pran 2 semèn sa, m pral nan yon cruise, m pral nan yon vakans pou m al enjoy kò m? Li souri, li di m konsa, ah, sa w di a se vre wi, men m fin abitye avè l. It is true. A lot of people are working two, three jobs. But when it's time for them to let go, it is hard for them to let go. They're telling you they got used to it. She's lucky. All her kids are good. But not every parents are lucky. Not every parents are lucky. Madanm sa byen soti, tout pitit li soti byen. Men se pa tout paran sa rive. Anpil paran pèdi timoun yo nan pa gen tan. Timoun nan nan kay la. Lè paran al travay, timoun nan li menm li nan lari an, l ap fè yon lòt biznis. E l al deyò a, li adopte yon papa. E papa sa l adopte a, abize timoun sa, ke l te tifi, ke l ti gason. Ti gason yo mete yo nan dwòg. Yo fè y ap vann nan lari an. Yo fimen tou. Tifi yo yo menm, yo pran yo, yo fè al fè lavi ke yo pa ta sipoze ap fè. Yo dwoge yo. Yo fè al travay nan lari an, pote lajan ba yo. Tandi ke paran li la, li pa janm konnen. Ki lè l pral konnen? Se lè yon bagay rive timoun nan. E tandi ke timoun sa, lè manman an la, se yon ti zanj ki nan kay la. E pa nenpòt ti zanj non. Renmen paran pase sa w pa konnen. Renmen manman pase sa w pa konnen. Yo toujou gen pi bèl lavi k ap vini. Yo toujou wè sa yo pral fè pou paran yo, sa yo ta renmen fè pou paran yo. Yo toujou ap panse big. Manmi m ap retire w pa pral travay ankò. Epi timoun sa yo nan tout zak. Yo nan gang. Yo nan tout sa k pa bon deyò a. Ou menm paran, lè w pral konnen, se lè yo parèt ou gade w wè polis parèt devan pòt lakay moun nan. Li vini avèk kisa? Swa l vini l di w konsa l sorry. Oubyen l mande w èske se ou k manman entèl entèl, entèl entèl nan prizon, men yo kenbe l ap vòlè, men yo kenbe l avèk yon gwoup zanmi k ap tiye moun. Oubyen yo vini yo di w konsa ke yo dezole. Èske se ou menm ki manman entèl entèl? Men tèl kote pitit ou a mouri. An nou eseye wè si nou ta sove jèn gason nou yo avèk jèn fi nou yo. Espesyalman jèn gason yo. Especially our young kids in the United States. Inside, they always soft. They always a sweet, lovely person. Always talking about big life, what they gonna do after they finish work. They know, some of them, they know they are lying. They know they are lying. Because they are in gang. They would love to. But once you are in gang, what reserved for you? Either you end up in jail for the rest of your life, or they kill you. That's what happened. Either you see the police officer come to your house and tell you, are you the mother of so-and-so? Are you the father of so-and-so? They found the kids stealing or in a group of gang. Or they come in, they say they are sorry because your kid has been killed. Please, daddy, stay. Help the mother raise that kid. Don't run away for your responsibility. Papa yo. Ede manman yo avèk timoun sa yo. Tanpri. Manman yo tou. Ann fè yon ti sakrifis. Ou ka peye bil ou. Ou kapab manje. Timoun nan kapab viv. Pa al chache milyon pou ap bati, pou ap kouri fè yon pakèt byen nan peyi Dayiti epi w pral pèdi pitit sa. Pakèt bagay sa w ap fè an Ayiti a la, pou kiyès w ap eseye fè yo? Pou pitit sa? Lè w pèdi pitit sa, ou tèlman dekouraje, menm Ayiti ou pa vle ale ankò. Poukisa w pa fin sove pitit sa? Sove pitit sa, ede l sove. Sispann fè 3 djòb. W ap fè 3 djòb nan lavi, w ap fè 2 djòb, ou p ap janm rich nan lavi a. Non. W ap fè 3 djòb pou okipe 40 mil fanmi nan peyi Dayiti, tandike w ap pèdi pitit pa w la isit. M pa di pa ede fanmi non. M pa janm di sa. Ede fanmi w a yon limit pou sove pitit pa w la bò isit. Paske lè pitit lan mouri nan men w bò isi an la, fanmi ap toujou egziste. Ou menm ka pral soufri. Dèfwa se tèt sèkèy ou pèdi. Dèfwa se yon pitit ki ta pral ede w nan lavi a ou pèdi. Pran swen timoun yo. Please, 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 parents. Let's stop losing our young kids. 17, 18, 19, 20. Can you imagine? After you spend all those years raising that kids and then you see as a mother, as a father, you're gonna cry. You're gonna bury that kid. Imajine w. Ou fè tout tan sa w pote timoun nan 9 mwa nan vant, epi timoun sa vin grandi, tout efò w te fè, tout sakrifis ou te fè, epi w wè kounye a la se ou menm ki pral antere timoun sa. Kòman w santi w? Kòman w santi w paske ou te lage timoun sa, timoun sa pa t gen ankadreman pou l te grandi. Dèfwa timoun yo konn gen ankadreman tou pou yo grandi, yo still fè yon seri de bagay mal. Yo still fè l. Paske ou pa ka fè santiman timoun nan. Men, anpil nan timoun nou yo, se paske yo jwenn yon kote pou yo fè vagabondaj la pi fasil lè paran an pa la, ki fè ke nou pèdi yo, yo mouri bonè. Ann eseye wè si n a sove timoun nou yo. Ann eseye kenbe timoun yo lakay nou. Ann eseye pa fè pyès moun konfyans al dòmi deyò avèk pitit nou. Non. Ke l te ti gason, ke l te ti fi. Afè paran, m ap voye pitit mwen dòmi kay lòt paran, paske bya, non! Ou pa sipoze gen yon timoun k ap dòmi nan de kay. Ou pa sipoze gen yon ti gason k ap dòmi nan de kay, ni ou pa sipoze gen yon ti fi k ap dòmi nan de kay. Èske w konnen ki biznis moun nan ap fè? Moun nan gen dwa byen avèk ou. Epi biznis l ap mennen w pa janm konnen. Timoun pa l la andedan kay li, gentan nan tout biznis. Pa w la poko ladan l. Se zanmi n ye. Yo di moun pa gate moun se vre. Men, moun enfliyanse moun. Èske w konn kisa paran timoun sa ap fè ou pran tifi w, ou voye l al dòmi lakay li? Ou konn ki entansyon moun nan, ou pran ti pitit fi w, ou voye l al dòmi lakay li? Ou m voye l al dòmi avèk entèl, ti zanmi entèl. Pa gen sa! Timoun pa dòmi nan de kay. Voye ti gason al dòmi a ti gason, ou konn kisa lè l leve nan nwit la kote l prale? Ou pa konnen. Ann eseye retire sistèm sa nan nou menm. Sitou, nou menm Ayisyen, manman Ayisyen, papa Ayisyen yo, ann retire sistèm sa nan nou menm paske nou pa t grandi ladan l. Afè pran timoun, ap voye al dòmi ka zanmi, ka bagay. Ou ka pèdi timoun sa san w pa konnen. Ou ka pèdi timoun sa san ou pa konnen. Si ou pa vle kriye pou pitit, ou vle se pitit ki mache dèyè w, ann wè si nou a chache yon lòt fason pou nou ede timoun nou yo. Paske si w pa gon seri de bagay ou pa fè li, to ou ta, se ou menm ki pral antere, se ou ki pral kriye, se ou lavi w pral mizerab lè w pèdi pitit sa. Ou fè tout vi w, tout rès vi w, w ap kriye dèyè pitit sa. Ann eseye pa mete load sa sou tèt nou. Ann eseye retire load sa sou tèt nou. Ann eseye fè sa ki bon pou pitit nou yo. Pou yo kapab grandi byen demen si Dye ve pou nou pa regrèt. Let's do our best for our young kids, our young boys, our young girls, if we don't want to cry for them, if we don't want to bury them, let's do what is best for them. Merci beaucoup. Pa bliye, mwen toujou renmen nou, m ap toujou renmen nou. Paske se nou menm ki gade m, se nou menm ki ban m feedback, m ap toujou renmen nou. Renmen videyo a pou m ka pote lòt. Merci beaucoup. Bye bye.